Oh, kounye a w chanje machin? Oh, e pa nan lari a m ye, depi m nan lari a, depi m konnen fò m, e ou chanje machin? Kòman m fè jwenn ou? Kote w ye pou m pa jwenn ou? Oh, m ap tann. Oh, men kote m fè? E petèt e mwen w ka tann nan, ouvè machin nan ban m antre. Rapid, ouvè ban m antre, petèt se mwen w ap tann. Bon, antre, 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 al ouvè, al ouvè, al ouvè. E mwen w ap, e pa mwen w ap tann? Se mwen w ap tann. Bon, fè yon bagay. Kot nèg sa nèg avè w la? E pa menm pa konn. Yo pa gentan gwòs konsa. Sa maryaj. Si fon la, m pa t mande gwòs la ankò. Dayè, sa fèt deja. Timoun ou gen la. Timoun ou gen? Renmen renmen ak kiyès? An menm te renmen avè w tou. Mwen avè renmen nou te renmen. Kote m soti? Kote m soti? Pa vre, bezwen konn kote m soti. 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 Rapid, an rapid an negosye. Sa m vin la jodi a. Jodi a dènye jou pou m negosye avè w. Mwen dòmi anfòm chak jou. Demwazèl! Bonjou, demwazèl. Ki lè li ye? 11 è. A 9 è, ou gentan pou vin netwaye lakou a epi pou vin. Jodi ki jou? Se sa m fè la wi. Mwen menm kisa m fè revoke la? A ki lè li ye la? Lè pou antre a gentan pase wi. Ou pa t di pou m vini a 10 è si m pran yon wòl nan solisyon ap fè li depi 3 è. Ya nou pa nan plede pale, travay. Travay? Wi. Jan w ye a ou pa sanble moun ki vin travay, ou tankou nan men. Ah, sa vle di tankou m pa nenpòt ki jan. Travay, gad, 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 gad lakou a pwòp, wa. Men, demwazèl, pa gen pwoblèm. M ap, mwen m pa mache ak rad travay konsa. Ah, donk ou pa t vin travay? Demwazèl, lè w rele m nan, se pa t lakay la m te ye? Bon, fè rankont la, ok? M ap tann ou la, m gon bagay m esplike avè w. M gon mouvman pou nou fè. Ou konprann? M ap desann, ok? M ap tann ou la. Fè demwazèl. Mwen ba netwaye lakou a. Wi, demwazèl ou bay m ap pran. Ou pa pran non. Ou mèt di sa m ap di l la. M ap fin fè ti travay la, m pral fè ti travay la, epi apre m prale, m ap tounen vè si Dye vle. Ou sou men w. Pou sa e dja e sa sèlman ki pou gen pou fè. Fè l, apre sa ou ale. E m a rele l pou ou, m a di l pou te vin kote m. Ou si? W ap di sa? M pa konprann ou menm. Pa mwen pitit w ap byen pase a mari m a papa pitit mwen, epi w ap vin mande m bagay ankò. An, konplo a te byen mare, li te byen fèt. Konplo a te byen fèt. Konplo a kounya jounen jodi a e Gèlin. Ban m deplase. Bon deplase. Bon deplase. Ban m kle machin nan, ban m kle machin nan. Gade m a mete l nan pla timoun, timoun, timoun bòs ou yo a manje. M ap tann moun nan, pou sa, m konnen pou a fè bri nan tèt mwen. M pa t tann moun nan, m prale. Depi lè mari m tonbe nan kò pitit ou a, m wè l m abandone l, m kanpe m negosye yon bagay ansanm avè l, m wè w pa janm di m ye. Kòman? Sa w pral fè avè l? Men mwen? Egare, men ex ou wi. Men ex ou. Men ex ou, men ex ou, men ex bofi ou. Èske w gen yon leman pou mwen di kote m ye? Ah, sa e pwoblèm pa w. Ou pa t pase nan liman ankò. Sa w di a se oubyen debouche bouch ou. Se mwen, se mwen, se mwen bouch ou, se mwen, se mwen. Oh, e kounye a e lè w ka monte kounye a pa t la sa? Monte la sa, se mwen sa monte. Madanm ou a parèt la la wè m la pye ki ka bagay epi pase. Oh. Sa k ap fèt nòmal li a? Ou poze wi menn. Mwen wè w lage m nèt ou pa ban m kòl menm non. Pa fòs mwen non, ou konnen lè m travay nan lari a. Ah, kot zam ou? Oh, m pa mache san li non. Ah, sa m konnen. M pa janm kite misye atè non. E bandi pa janm kite zam ou atè tande. Non, sa e lavi nou. Menm benyen ou pral benyen, ou antre avè l nan benyen. m gen pitit anndan an. Li pa ka ret san pitit. Bon, monchè, men sa k pase. Mwen nou la, ou konnen, nou konn travay. Nan sa fè lontan. E travay la te vin pran yon break. Fè mennen enspirasyon, bagay sa yo. Monchè, men, ou sonje lè nou te jwenn pa dèyè a, lè nou te jwenn madanm nan, pandan w t ap montre m foto. Wi. Madanm nan te fè yon koudèy. Li te wè l. Li te wè foto. Kounye a la, lè l rele m, li di m li sispèk yon bagay, èske li pa kwè si se vre? M di non, sa l sispèk la e pa sa. Manzè. Kòm m fin twò alèz. Santi m pa fin twò alèz, santi m pa m al lakay mwen, m pa pote nou deside. On ti kal bagay sèlman, ou pa bezwen fè lòt lakou a, men la sèlman. Si se pa t ou, ou pa t ap sèvi avè m konsa non. M gon zanmi m k ap vini la, m pa vle pou fè tout bagay sa yo sal. M pa gen pa sa yo, w ap ban m yon ti, w ap ban m, ou pran, m ka pran pòs mwen. Wi, m pran. Etènèl. Oh! Bondye. Pa dire anpil tou non, m pa vle pou yo vin jwenn mwen la. Hein? Pa dire anpil, fè yo travay yo rapid pou ale, m pa vle pou yo vin jwenn mwen la. Sa vle di m pa moun? M pa moun? Bondye sèlman k konnen. Ok. An m di w Paul baby, dja, m ka fè madanm kay ou ankò cheri, an nou bliye ok, dja nou pase yon trè sou sa. Ti foul la te deja papa pitit mwen, an nou pase yon trè, an nou fè yon fwaye nou de non cheri. Mwen pou nou fè yon vi ansanm. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale. Dja kounye a w gen machin nèf, ou ka pati avè m jan w vle, ou pa sou lòt ti bogi ex madanm marye w la. Ou renmen machin nèf la? Ah m pa konnen pa, men nou ka fè yon vi cheri, sa w panse? E vre? Waw. N ap gentan pale sou sa. Anben n al depoze m. Anben ok dakò. W al depoze. Li senp ma. Machin nan gen pwoblèm, li pa gen gaz. Li pa fè bri nan tèt mwen. M p ap fè bri nan tèt ou, ann ale. M pral depoze w. M konnen pann kawotchou te gen, wi. M konnen pann kawotchou te gen. Non, m pa gen pann kawotchou. Oh! E monchè, lè m vin analize moun madanm nan bezwen blo a. Ou sonje yon lè, menn, m t ap fè yon rechèch pou m te tcheke yon zòn. M wè yo te mete m an mekanisyen, epi m te vin jwenn yon patwon, epi m t al mande l e lajan machin nan. Monchè, misye te byen akeyi m, te ban m lajan machin mwen nòmal. Lè m vin wè se misye menm yo voye tiye a. Si se yon bon moun li ye, se yon ka li ye. Patwon sa pa ka bon. Men sa ou konn mete m fè sekirite misye, m ap veye l. Non men poze w, poze w, bay poze w. Ou p ap fè sekirite misye. Ou konprann? Ou pa konprann? Se yon travay n ap fè. E travay la se pou nou elimine misye. Men nou p ap elimine l. Misye twò bon. Èske w konprann? Men an menm jan tou fò nou pridan tou nou menm. Si madanm nan fin depanse tout lajan sa, li wè li ka fè, li wè nou pa vle fè travay la, li ka voye elimine nou, men ou konnen nou menm bandi rete bandi. Èske w konprann? Bandi se bandi nèt li ye, kote l rive. Sa vle di fò nou konn fason n ap jere sa. Si madanm nan mèt konn n ap pran l pou l. Ou pa konprann? Sa vle di n ap jere sa yon fason pou nou menm, pou nou pa nan cho, ni pou patwon an pa nan cho. Patwon sa mwen la. Ou wè, m ap di w konsa, si se madanm nan k ap bay pwoblèm nan, li vle ban nou pwoblèm ak patwon an, n ap elimine fi a epi nou rete trankil. Elimine fi a, dja, tout bagay, elimine fi a, patwon an ap alèz, nou menm n ap alèz, nou p ap gen okenn pwoblèm. Bon, se fi a ki tout pwoblèm nan. Sa di. M tou pare pou cheri. Wè mwen? Fè kòman m ye? Wè li? Wè li? Mwen m fon ti manyen. M fon ti manyen. M fon ti manyen. M anbrase. Men mwen. Wè mwen? Non, gen tan ou pa manyen m. Gen tan ou pa manyen m. Vizaj la pa menm jan. Ki tan m ba w la? Ki tan m bezwen la? Mwen antre, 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 ann al, ann al depoze m. Ann al depoze m pa, monchè cheri. Vant la piti wè, madanm genlè pa byen jwe. Bon, pale m de ex madanm marye w non pitit. Ah, madanm sa ou konnen depi l t ale li kite li t al avèk Avèk frè l la? Avèk frè li, li gen frè li, men pase, pase, m pa konn anyen de li. Bon, m tande, bon, m pa konnen. Lè li te nan Ok, m pa bezwen konnen, mwen avan konnen, non, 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 depoze m, tande w pa vle moute machin nan la. Oh, mari m fèk achte yon machin. Oh, kounya m ap gen nèg la pi byen, cheri, m pral jere nèg mwen pi byen. Nèg sa m pa ka kite l. Wi, baby. Bon, kisa m dwe fè avè w la? M pa konnen non, chouchou. Anbrase m, bebe, anbrase m. Wi, men anbrase. Konnen m pa ka pa anbrase w pa. Pa manyen bous mwen, cheri. E pwoblèm. M pa rive nan pòch ou. Pa manyen bous mwen. Men m pa al nan pòch ou. Mwen lave figi m. M pa santi m byen la. M pa konn sa k ap pase m la. Genlè sa m konnen an, genlè li menm vre. Si e li vre, m t ap kontan wi. M t ap kontan gade m ap fè fèt. Fèt sou fèt. Ban mwen lave figi m, m santi m pa byen. Ou fini? Non. Pa fè rapid, m pap ba w anpil fwa sa. Ou anvi antre? Ou anvi antre? Non, jodi a non. Ou wè ki jan bagay la ye? M ale cheri. Ou wè kote m gen pou? E pa ke bebe, men jodi a mwen pa antre lakay mwen. Ou fè m sot nan travay mwen, ou fè m kite travay mwen m ap fè pou m vin mennen w kote sa w di m, pa vre? Non, ke m pa ka antre jodi a, m pa vle antre avè w jodi a. Antoulèka, m ap chache yon lòt kote, yon lòt lokal n ap antre. Men e pa la. A men w ale. Ok. Epi tou m gen pou m soti la tou. Lè m soti tou m ap fè w konnen. Men la non, ou konnen la a se yon nèg ki te ban mwen, fò m respekte bagay nèg la. E poukisa w soti nan gwosè kay sa? Non, jis m vle fè yon vi avè w. M vle w alèz lè w al lakay ou. W a rele m, n a pale. Dakò. N a pale, tande. Ok. Enben ok. Mèsi bokou. Ok. Ale ak Bondye. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa m ap fè l bwè 10 ladan. Monchè blòdè, blòdè pa m. E m gen randevou avè yo. M gen randevou avè yo dimanch ki vle. Wi. M gen randevou avè yo dimanch ki vle. M ap fè rankont avè yo. Pou m fè yon dènyè deba. Pou m ka byen sere bagay la plis. Ou konprann? Petèt jan yo an dout. Yo an dout. E mwen m toujou kase met nan men yo, m di yo travay yo ap mache. Mwen konn bagay envestigasyon pa fasil. Ou konprann? Tout bagay pran tan. Men jan w wè m di w la, patwon an p ap ka mouri. Sitwayen sa pa ka mouri. Li twò bon. Ok? Pa gen danje baz. Ou fin pale baz. Ok baz. Papi. Kote w prale? M pral lopital la, m pral chèche. Lopital? Ki depi kilè w konn al lopital, Keke? Non, ou konnen, papi, m gen anpil tan. M pral tcheke. E kisa w genyen? Kisa w santi? Ki maladi w genyen? Non, ou konnen, vitamin pou m ka manje. Jan w manje, Keke, ou bezwen pou gen vitamin pou manje toujou? Konnen, papi. Ann ale, ann ale, m al depoze w. Non, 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 non. M pral depoze w. Non, papi, m pa bezwen depoze m, non. Dakò? Keke. M ap tou pase m wè. Chonje, valiz ou nan do w, m di w m pral depoze w, ou di m non. Non, papi, m pa bezwen. Si w di m ou pral lopital, ou pral tcheke, kisa w genyen, kisa k ap fè w mal? Non, e pa anyen k ap fè m mal, men m pral tcheke sèlman. E pa anyen k ap fè w mal? Se pase fè atansyon kan ou te soti, ou te kot zanmi w, ou konnen kote w te rive? Non. M pa vle pou sa retounen fè ankò, tande? Ou tande? Non, papi. A men ok. Fè atansyon, tande? Ok, papi. Ou mache ak kòb? Wi. Ok, dakò.